Ah, jodi a nou anreta wi menn. Kèt, kèt, poko monchè. Samy. Woy, ebyen, oh. Sa misye gen li prese konsa menm? Fò n prese wi menn. Woy, epi m konnen. Men, gade, fò m ranje kò m menm. Ban m wè. Kaye m ka pa menm la non. Sa e nan menm mwen m prepare tout afè. Sa e kaye matematik la ye. Yo! N ale tande frè m. Jodi a fò ta di m wè nou anreta pase tout jou wi menn. Ou gon apèl menn. Woy, ah! Kou nou prese a menn. Fò n kanpe pran l. Alo? Wi. Prese wi menn. M ap tande sa w ap di a, w mèt pale. Kisa, aksidan? Yo, m pa kwè bagay sa menn, m pa kwè. Kiyès ki fè aksidan an, Slick? Direktè a menn. Kisa? Aksidan w di m la menn. Sa vle di jounen lekòl la gaspiye la menn. Lekòl la p ap pran menn. E misye lopital la la menn. Yo sa fè m tris anpil menn. N ap gentan pale menn. Fò m pale a yon kondisip mwen la menn. N ap gentan pale ok menn. M ap rele w talè. Ok. Yo Misye fè aksidan menn. Genlè pandan misye pral lekòl la la menn. Misye fè aksidan m pa konn sa ki fè lekòl la ap ye la la menn. Antoulèka m tris pou misye men m pa kache di w sa kòm e zanmi m ou ye. Wè li, n ap viv nan yon menm chanm kay, m di w sa frè. M te gen sa pou m te di w bòs. Wi se yon gwo kou. Men ou bliye avanyè pandan m nan klas la menn, m ap pale avèk ti dam nan dèyè a menn. E sa direktè a te fè m, malonèt li te ban mwen fè tout timoun yo ri m nan. Misye son frekan li ye, misye konsa menm. Men m tolere misye menm. Sa fè w tolere l? Ah paske nèg la e direktè bagay sa yo, nèg la pi gran pase m. Ah mwen menm mwen pa nan tolere moun, ebyen m di w sa klè, se mwen ki fè sa tande. Mwen ki fè espedisyon dèyè misye. M tou di w sa tande. Ah sof ou fè misye fè aksidan. Wi, e mwen ki fè espedisyon dèyè l. Ou pa moun menn, ou dwòl menn. Ah m pa moun ou rele sa? Ou ap aji konsa menn. Oh, pa fè m sa, mwen ki fè sa. Mwen ki fè l. Ou raz menn, ou raz menn. Ou pa gen dwa fè yon bagay konsa monchè. Oh. An gwosè bagay sa w fè la menn. Kòm jounen lekòl la tou gaspiye, sou kont ou tout bagay sa fèt. Sa w pa nèg pou moun zanmi monchè. Sa w fè konsa menm? Yo m ale gade frè m bon. Slick sa w fè konsa? Ah monchè menn. Ou pa gen dwa fè sa monchè. Ah monchè menn. Ah monchè ou detwi jounen an menn, yon pakèt elèv ki t ap konte sou jounen an la pou y al lekòl, gad sa w fè menn. Ou serye menn. Sa va. Pa ban m tounen, ban m tounen m al pale avè l. Yo, ou mechan wi menn. Ou konnen ou pa renmen lekòl menm menn. E vre menn, m pa renmen lekòl vre non menn. Antouka mon pote, ou byen fèt. Mwen menm tou lekòl la anmègde m ale.